Mèsi anpil pou yo. Pastè Moïse, jodi a la, m kapab di yo arete pwofèt Mackenson, ou menm antanke yon pastè, donk kòman ou konprann reyaksyon sa? Monchè, ke mwen denonse avèk tout fòs mwen, avèk tout rigè, abitid sa k ap fèt nan peyi a. Peyi Dayiti se yon peyi ki ta dwe dirije avèk 3 pouvwa, egzekitiv, lejislativ e jidisyè. Lejislativ lan pa egziste, egzekitiv la an koma, yo pran l an otaj, jistis lan ki ta dwe yn fwa ankò ke ap fonksyone, men se koripsyon nèt. Kòman w konprann ke depi 8 jiyè 2026, yo envite pwofèt Mackenson, yon pèsonaj koni, yon pèsonaj ki genyen yon rezidans koni, li gen plizyè legliz, e ke ou envite l nan tribinal, epi ke apre envitasyon an, jij pa menm tande l, se arete yo arete l, mete l nan prizon. Paske koutim sa yo, yo pa bon e nèg yo konnen ke yo fèt an deyò de la lwa. Pa gen flagans, pa gen flagran deli. Se lè gen flagran deli ke ou kapab jwenn moun nan ke ou kenbe l. Yon moun ke yo akize sou dè wi dir, ou pa ka jis pran l se mete ou mete l nan prizon, apre sa pou ap chèche pou wè èske l koupab de sa ke yo akize l la. Sa yo se manipilasyon politik ke nèg yo kontinye ap fè, menm jan yo te fè an tèm de ke yo te pran m, an tèm de ke kidnape m, mete m nan prizon pou 4 mwa 19 jou, e ke se menm sa ke yo fè pwofèt Mackenson, ebyen mwen denonse l avèk tout fòs mwen. Paske si n pa denonse l jodi a, y ap kontinye fè l. Lòt semèn w a tande se pastè Marco, lòt semèn w a tande yn fwa ankò se mèt Bernard. Oubyen ankò lòt semèn wa tande ke se X oubyen Y yo fèl paske depi ke ou kanpe anfas pouvwa oubyen ankò wap denonse sa ki pa bon, ebyen ankò nèg yo chèche nenpòt ti krik ti krak pou yo mete w nan prizon. E lè yo fin mete w nan prizon, yo fè jij mawon, yo fè jij pa gen tan, jij lopital, jij al nan vakans, jis pou yo fè w yn fwa ankò brile prizon. Èske yon peyi kap fonksyone konsa? Bagay ki pa tap janm rive m Etazini, peyi kote m fè 15 an, ebyen ke an Ayiti nèg yo jis kidnape yo mete w nan prizon, fè w fè tout mòd de defisi e menm manke mouri nan prizon. Se ke jodi a mwen fè apèl a tout lidè konsekan, nou pa gen pwoblèm pou ke si yon nèg fè yon bagay, se nòmal fò lajistis bay lajistis a ki lajistis è di. Men fòk ke pwosedi yo fèt nan eta nòmal, yon moun ki gen yon rezidans koni, yon moun ki gen yon popilarite, li gen dè zegliz, w ap ou envite l tribinal, li pa mawon, li ale, epi ke ou jis kenbe l. Mwen vle di ke menm si yon moun te gen pwoblèm avèk pwofèt Mackenson, men laverite fèt pou pale paske yo di ke gen yon pwovèb ki di ke rayi chyen an, di dan l blan. Jodi a si w te gen yon pwoblèm avèk pwofèt la, lefè ke yo arete l ou kontan, ebyen demen seve sa va rive w tou. Paske gen yon gran filozòf ki di ke rira le premier, rira le dernier. Ebyen jodi a mwen vle di nou ke si nou pa mete tèt ansanm pou nou kapab denonse sa k ap fèt ki pa byen nan peyi a, y ap mete nou nan prizon ansanm oubyen y ap tiye nou ansanm. Nou dwe mete tèt nou ansanm pou nou denonse deriv sa yo ke sistèm jistis la ap fè. Paske mesye nan lajistis yo anpil nan yo se monte sou tè moun, pran kay moun, pran byen moun sou lèdizon de la lwa, ebyen ankò lajistis tounen yon antrav a lavansman de lekonomi an Ayiti. Depi w gen yon bagay ke w ap fè, fò w gen jij, fò w gen avoka, fò w gen moun pou ap peye, san kwa nenpòt bagay ki genyen epi ke yo vin sezi w, yo fè jijman pa defo sou ou, oubyen ankò depi ke gen yon bagay yo kenbe w, ebyen se pou w vann tout byen w pou ke ou kapab soti. Mwen kwè ke sa tris anpil, e sa fè ke jodi a mwen fè apèl a Alo Legliz. Poukisa m di Alo Legliz? Mouvman sa ki kanpe ki di ke nou kapab sove Ayiti a pou ke Alo Legliz kapab di yon koze nan sa k ap pase yo. E nou kwè ke yo kapab, paske nan le Psaume 11 vèsè 3, li di ke kan les fondements sont renversés, le juste que ferait-il? Sa vle di yon sèl jis sifi pou sove peyi a. Pandan ke y ap arete des sitwayen onèt ki gen yon popilarite oubyen ankò ki gen de bagay ki byen k ap fèt nan peyi a, nèg ki vòlè lajan Petro Caribe yo se sekirite y ap ba yo. Nèg ki touye Jovenel yo se sekirite y ap ba yo. Nèg ki fè gwo zak ankò nan peyi a, non sèlman yo nan leta a men yo gen sekirite. Men moun ki kanpe pou di non peyi a p ap byen dirije, peyi a p ap avanse jan l ap ye a, enben se moun sa yo kraze. E mwen reyitere ankò angajman sa a pour le développement d'Haïti qui ne peut se faire autrement et rapidement que par un système fédéral. Jan ke nou konn di l deja, 10 depatman peyi a, ebyen 10 gouvèneman, 10 gouvènè, Lajan ki fèt nan depatman an rete nan depatman an pou fè devlòpman nan depatman an. Chak depatman dwe otonòm pou l gen menm sa Pòtoprens genyen yo, pou l genyen l tou. Yon gwo èpòt entènasyonal, inivèsite de renon, yon lopital inivèsitè kapab fè tout tip doperasyon, rezèv petwolye nou, tout sa ke Pòtoprens genyen l, nou dwe genyen l, e si sa te fèt konsa, peyi a pa t ap kapab bloke jiskaprezan. Ozetazini, chak eta gen 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 èpòt. Sa di menm si yon bagay konsa te pase, ou p ap janm jwenn Etazini bloke, paske 1, y ap defann, Ameriken defann, ap defann peyi yo, yo travay o pwogrè de peyi yo, men nou gen lè Ayisyen, gouvèneman ayisyen yo k ap travay kont le pwogrè e le gouvèneman d'Ayiti. Ebyen ankò, nou pa gen peyi de rechanj. Si nou pa pale jodi a, ebyen ankò jenerasyon k ap vini apre an ap vin pi mal. Dayè, jodi a, s on wont menm wi pou yon Ayisyen ap frape lèstomak pou l di ke li gen doktora, pou l di ke li se entelektyèl. S on wont! Kot bann moun ki genyen, ki gen, ki di yo gen papye yo, yo gen papye yo sou papye men yo pa gen anyen nan tèt yo. Paske si nèg yo te gen sèvo, yon peyi pa t k ap sonbre jan l ap sonbre la pou nèg la di w ke mwen se politisyen, mwen se entelektyèl, mwen se doktè, mwen se sesi, mwen se sela. E nou di ke an filozofi, yo rele bagay sa yo a syans dezenterese, non itilitè, non pratik. Lòske konesans ke w genyen an, ou pa ka mete l o byenfè de votre communauté, o byenfè de votre pays. Menm jan nou goumen, nou fè yon revolisyon agrikòl, nou prezante yon pwodui fini, ebyen ankò sa se lasyans pratik, lasyans itilitè. Ebyen yon bouretye ki pran yon bourèt k ap ramase fatra pou l al jete yon kote trè lwen, ebyen li vo mye ke nèg ki di ke yo gen doktora an Ayiti yo, paske c'est la honte du peuple, c'est la honte des nations pou ke nou kite yon peyi ap sonbre konsa. Lè a ankò, nou di ke fò nou revòlte kont tout sistèm denjistis sa yo a, paske si n pa revòlte jodi a, ebyen ankò yè se te mwen, jodi a se pwofèt Mackenson, demen se va ou menm. Ebyen lajistis dwe egal, sa ke li prezante nan yon balans, ebyen ankò pitit jij la dwe jwenn jistis, jij la dwe jwenn jistis, pitit malere ki pi ba dwe jwenn jistis. Bagay yo dwe fèt selon lajistis, men pa selon les dictées de nòm. Valè de nèg k ap fè anpil krim Pòtoprens ke swadizan yo rele yo gang, yo pa janm chèche arete yo, men sitwayen pèzib, nenpòt ti krik ti krak, yo gentan konn kote w ye pou yo vin mare w, pou yo mete w nan prizon, epi lè fini ankò pou yo mande w tout sa w posede pou w lage. Ebyen mwen di ankò pou mwen kondane avèk tout rigè, avèk tout fòs mwen, arrestation illégale, détention illégale de Prophète Mackenson, parce que il est un homme bien connu, il est un investisseur, li gen legliz nan kominote a, yo pa ka evite l san yo pa janm tande l, epi ke se fèmen yo fèmen l dèyè 4 miray. Nou kondane l e nou di ke moun ki konnen ke sa pa bon, nou dwe kondane l pou nou di ke pratik sa yo pa dwe kontinye nan peyi a. Mèsi, mesye Cécile. Mèsi.